ciel était voilé, la route était obscure. Voyageurs désolés j'irait à l'aventure. Chaque arbre du chemin était une menace. Et je cherchais en vain la porte de la grâce. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras. Ke w chante ak tout kè w, ak tout anndan w. E ke kantik sa delivre w maten. Ke apre kantik sa w jwenn sa w t ap chèche a maten. Au nom de Jésus. Le ciel était voilé, la route était obscure. Voyageur désolé, j'irai à l'aventure. Chaque arbre du chemin était une menace et je cherchais en vain. Amèn, amèn. Bondye beni w, chak zanmi, chak fanmi, frè, sè ki pral koute nou nan moman sa. Nou di ke lapè Bondye bay la ansanm avèk ou pandan nou vini pou nou priye maten an, men nou pral fè yon sòm ki se sòm 8. Senyè, mèt nou, se toupatou sou latè yo rekonèt jan ou gen pouvwa. Pouvwa w moute pi wo pase syèl la. Ou fè timoun piti ak tibebe nan tete chante jan ou gen fòs. Pou ou koresponn ak moun ki pa vle wè ou yo, pou ou fèmen bouch lènmi w yo ak moun k ap kenbe tèt avè w yo. Lè m ap gade syèl ou fè ak men w lan, lalin ak zetwal ou mete ladan li, m ap mande, Kisa lèzòm ye pou ou sonje yo konsa? Kisa yo ye menm pou ou pran ka yo konsa? Ou fè yon ti kras pi piti pase w, Bondye, tankou yon kouwòn sou tèt yo. Ou ba yo pouvwa ak respè. Ou mete yo pou yo domine sou tout sa ou fè. Ou mete tout bagay anba pye yo, bèf kou kabrit ansanm ak tout bèt nan bwa yo, zwazo nan syèl, pwason nan dlo, ansanm ak tout lòt bèt k ap viv nan lanmè. Senyè, Mèt nou, se toupatou sou latè yo rekonèt jan ou gen pouvwa. Alelouya! Tout glwa pou Bondye nan syèl la, li menm ki gen tout pouvwa a. Nou di l mèsi paske li te fin kreye tout sa ki sou latè e li te bay nou lèzòm. Nou menm ki se lèzòm, li te ba nou posibilite pou nou domine sou yo. Byenke anpil fwa nou menm, nou pran sa Bondye te fè yo, nou ba yo plis valè ke Bondye nou an. Men, tout se inyorans lèzòm. Nou kwè lè Bondye vle pou nou soti nan sa nou ye yo, l ap retire nou, l ap fè nou konnen se li menm menm ki Bondye e se li menm sèl nou dwe adore, nou dwe sèvi. Paske se li ki gen tout pouvwa, se li ki fè ni syèl la ni tè a. Wòch yo n ap adore, tout pyebwa n ap adore yo, se Bondye ki fè yo. Li gen tout pouvwa pou l ta elimine nou ansanm a pyebwa n ap adore a wi, men dèfwa li konn kite nou avèk volonte nou. Li konn kite nou rete pou nou ka pran konsyans. Ou menm zanmi maten an k ap koute, pran konsyans. Kite Sentespri pale ansanm avèk ou pou konnen se Bondye ki Bondye, se Bondye ou dwe adore. Ou pa dwe adore wòch, ou pa dwe adore pyebwa, paske se Bondye ki kreye yo. E pawòl Bondye di nou, pa gen anyen sou latè nou kapab konpare avèk gwo Bondye sa. Pa gen anyen nan mond lan nou kapab fè konparezon sa. Men, an nou toujou mete bon sans nou prè pou nou konnen se Bondye nou dwe sèvi. Mèsi Senyè, ou menm ki se Bondye fidèl, ou menm ki se Bondye ki kapab la maten an, nou vin remèsye w pou gras ou fè nou. Nou mande w depouye nou de la chair et le sang, depouye tout zanmi k ap koute nou nan moman sa, Senyè Dye, paske nou konnen se ou menm sèl ki se Bondye nou. Se ou menm ki se pòt gras nou, Senyè Dye, kèlkeswa sa nou te kapab fè, men depi nou pwoche devan ou, nou vin mande w gras, padon, pitye pou lavi nou, ou toujou prè pou depouye nou, pou fè nou gras. Tanpri, Pè, maten an, nou pwoche a chak zanmi nou yo, nou vin mande w gras pou yo. Nou vin mande w fòs, Senyè, nan feblès chak moun, Senyè Dye, ki santi yo fèb maten an. Nou mande w ba nou, Senyè Dye, pwisans Sentespri w lakay ou, pou nou kapab, Senyè, rete fò, pou nou kapab santi, Senyè Dye, ou la ansanm avèk nou, pou nou konnen nou pa pou kont nou, pou espri lapè, Senyè Dye, renye nan lavi nou, Senyè Dye, pou nou pa pè. Pou nou pa pè sa k ap pase, Senyè Dye, nan mond lan ki pou fè, Senyè Dye, retire gras ou lakay nou. Tanpri, Senyè Dye, ranpli nou, ranpli nou, ranpli fanmi nou yo, ranpli zanmi k ap koute nou nan lè sa a, Senyè Dye, avèk fòs ou, Senyè Dye, ranpli yo avèk gras ou menm ou konn bay la, paske ou se Dye de gras, Dye de verite. Tanpri, Senyè, nan moman sa menm, nou leve chak moun ki pa santi yo byen nan sante yo, ki gentan sòti, oubyen ki lakay yo, oubyen ki kouche sou yon kabann lopital, ki pa wè anwo anba, men li gen yon Bondye, li gen yon soupi li kapab fè sèlman, e ou va tande rèl yo, ou va tande kri yo si yo nan volonte w, Senyè Bondye. Tanpri, Senyè, nan moman sa menm, nou leve chak zanmi, Senyè Dye, ki deja nan travay yo, sila yo ki pral travay, k ap travèse lari. Nou remèt ou jounen sa, wi, Papa, paske w se Bondye fidèl. Se ou menm sèl ki kapab fè l pou nou. Nou pa gen yon lòt pou nou rele, pou nou mande fè nou gras anndan jounen sa. Men nou gen yon gwo Bondye ki konn fè gras. Tanpri, Senyè, fè nou favè, fè nou gras. Nou remèt ou jounen antyèman. Chak zanmi k ap koute nou nan moman sa yo nan men ou. Nou mande w ranpli yo avèk pwisans Sentespri w. Ba yo fòs, ba yo kouraj pou yo kenbe nan lit sa, konba sa ki pa fasil, ki se levanjil. Nou mande w mete, Senyè Dye, flanbo w la nan men nou. Fè nou, Senyè Dye, gen pwisans Sentespri w lakay nou, Senyè Bondye, pou nou kapab demere dan lapè, lajwa, lavi ki p ap janm fini an. Nou priye w o non de Jezi ki gen tout pouvwa. Mèsi anpil, Senyè. Mèsi anpil, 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 Bondye fidèl, pou yon wikenn ou te pèmèt nou pase an byen. E Senyè, nou dòmi, nou leve maten sa a, nou vin ba w glwa, lonè ou menm sèl merite. Tout glwa pou ou, Senyè. Alelouya, glwa. Mèsi, Bondye fidèl.